Gade yon pòz. Ya, pandan m wè pòz sa sou telefòn nan, mesye. Kisa n panse de prezidan a ki bay 3000 goud sa, mesye? Ki prezidan misye ap pale de li la? Misye gentan rate sa, m pa konn pou ou, baz. Non, mèt la. Paske prezidan pwopoze moun yo yon 3000 goud. Li pa janm bay li non, papa. Men ou menm, ou kwè misye t ap bay 3000 goud sa vre? Yo, kwè m si w vle, m panse misye t ap bay 3000 goud la. Jan misye t ap pran la a, m panse misye t ap bay 3000 goud la menm. Ou pa tande l di w konsa se avèk pikwa manchèt pou moun yo vin sot Sendomeng men. Ya, bon, m ka konprann sa men. Anyway, bon, yon prezidan, ou pa ka chita w ap pwopoze moun yo konsa men. Ey, ban m yon ti egzanp avè w. Monchè, pito nou tonbe nan lòt blag. Afè de 3000 goud la. Non, non, sa konsène nou, ok, sa konsène nou. Non, ban m yon ti egzanp avè w. Ya. Si w di m vin avèk yon pikwa, avèk yon manchèt, se pa paske ou gentan rezève yon kote w ap ban m sekle avè l, w ap ban m travay pou m ka pwogrese? Ya, m ka konprann sa w di a. Ebyen, kisa Jovenel fè? Yo, pa gen nèg m renmen konsa, m te renmen konsa pou m byen di w. Yo, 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 sa k ap fèt, patnè? Sa k ap fèt, men? Sa k gen la, men? Poze. N ap byen pase, papa. Non, men, oblije, patnè. Afè nou pa chita non, men. Poze, men. Ya, ou konnen. Nèg mèt bezwen nan baz kounye a, ou pa jwenn yo, frè m. Monchè, ou konnen kòman bagay yo ye, men. Poze. An palan de sa, mesye, m felisite prezidan, mesye. Ki prezidan? Prezidan Jovenel Moïse, mesye. Non, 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 écoute, écoute. De ki prezidan w vle pale? Prezidan Jovenel Moïse. Nan ki sans? Bon, lè w byen gade, mesye, gade, gade, Jovenel di l ap bay kouran 24 sou 24, gade kòman nou chita, kouran byen nòmal sou tèt nou la. Kisa w konnen m panse misye ap di la? De 3000 goud la m konnen misye vini. Yo, ban m di w yon ti bagay. Ou wè la? Se sou pano solè nou ye mèt la. Sa e batri inverter nou nan balanse. Nou pap viv sou prezidan Jovenel mèt la, ok. Misye bay twòp manti bòdèl. Gade, Jovenel Moïse di y ap fè wout pou moute Sitadèl, anyen. I di y ap bay limyè 24 sou 24, anyen. I di y ap bay 3000 goud, anyen. Ou wè misye se yon moun k ap pale verite l ye? Yo, sa w konnen? E pa fòt misye non, se menm nèg PHTK a wi frè m. Pa gen goute pou PHTK. E pa manti vre, n ap bay verite misye. Men kaka.